Bonjou ou bonswa, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Mezanmi, fò n pa bliye, gen yon pwovèb ki di, sa w pa konnen pi gran pase w. Pafwa nou menm, lèzòm, nou gen yon bagay nan nou menm. Nou konn pa konn yon bagay e nou pa vle ke yon lòt konnen ke n pa konnen l. Mezanmi, fò n pa fè sa. Si n pa konn yon bagay, di nou pa konnen l. M panse l ap pi bon konsa, lòt ki konnen an, li menm li kapab aprann ou. Oubyen si l pa vle, ou ka mande yon lòt moun. M panse lè sa l ap pi bon e n ap plis avanse. M pral montre nou kòman pou nou kreye yon difizyon. Pou moun ki pa konnen yo, difizyon kisa l ye? Se yon gwoup ou kapab kreye sou telefòn ki pèmèt nenpòt lè ou vle pataje yon mesaj, yon videyo, yon mizik, nenpòt sa l ye a, ou p ap nan bezwen voye l pa 5 moun. Paske WhatsApp li menm li pa bay pèmi pou voye yon videyo bay anpil moun alafwa. Pa bliye, ou kapab kreye l, li pa pral monte sou okenn lòt telefòn, li p ap nwi pèsonn. Ou kapab kreye l pou nenpòt lè w ap pataje yon imaj, yon mesaj vokal, nenpòt sa l ye a, yon videyo, yon bèl epizòd ke yon moun voye ba ou, avèk difizyon an, w ap kapab pataje l nan yon minit. Menm 2 minit ou p ap pran, w ap annik voye l ladan l, epi sa w tande a, li rive jwenn tout kontak ou genyen sou telefòn ou. M pral pran yon ti poz la pandan m pral abòne avèk chanèl la. Nou p ap pale anpil, ann ale nan videyo a. Premye sa n ap fè, n ap rale telefòn nou. Nou prale nan WhatsApp. Lè nou rive nan WhatsApp, n ap gade anlè a, n ap wè 3 ti pwen. N ap klike adwat sou 3 ti pwen yo. Premye opsyon an se nouvo gwoup. Dezyèm nan se nouvo difizyon. E pou moun ki gen telefòn an espanyòl yo, premye opsyon an se nuevo grupo. Dezyèm nan se nueva difusión. E n ap klike sou dezyèm nan paske se yon difizyon ke n ap kreye. Lè n fin klike sou li, kounye a la n ap seleksyone tout kontak nou genyen sou telefòn nou nèt. Lè n fin seleksyone tout, n ap vini la kote n wè kwochè vè la, n ap klike sou li. La a, difizyon an li menm li gentan fin kreye. Ou menm ki renmen bèl videyo sa a, ki renmen bèl travay sa a ke n pote pou ou a, pa ale san w pa fè yon kòmantè. Pa ale san w pa ba nou yon like. Pataje videyo a. Epitou, ki videyo nou ta renmen m fè pou nou?